Hello guys, kòman nou ye? So, gon gwo ensidan ki fèt la, sou wout Gonayiv lan. E pandan ke staff Valmix lan ap sot Gonayiv sot jwe, e bandi atake nèg yo, e gen anpil dega ki fèt, jan nou ka wè nan imaj yo la. E jan n ka wè a la, yo tire nan tout konpatiman machin nan, so n ka wè vit yo gen pil twou. Nou ka wè bò volan an, vit yo kraze nèt. E bò pòt lan, gen twou ki fèt nan lòt vit bò pòt lan. Donk, vi nèg yo te vreman an danje. Selon sa n ap gade a la. Bon, gentan gen yon bakòp ki gentan fè aparisyon nan zòn nan, ki pou vin pote nèg yo sekou. Paske sinon, ka nèg yo te ka vreman, vreman grav. E m ap fè apèl avèk otorite yo nan zòn sa a. Paske sa pa ka fèt pou nèg la fin jwe pwogram, fin bay moun plezi, epi se konsa l ta pral pèdi lavi l, san ke nèg la pa gen pyès pwoblèm pèsonèl avèk pèsonn. Men non, tout sa se yon sekirite ki pa gen nan peyi an. Donk, fòk otorite yo fè yon jan pou yo rezoud pwoblèm sa. Paske sa pa ka kontinye ankò. E pita ka pi tris. Donk, mezanmi, rele aprè kò nou. Rele aprè kò nou pou nou rezoud pwoblèm sa yo. Ou konprann? Paske atis lan la pou l bay moun plezi. Polisye yo la pou mete sekirite. Donk, ke chak moun jwe wòl pa yo an. Ou konprann? Ke chak moun jwe wòl pa yo an.